vini pou Jezi ki wete peche li mouri sou bwa nou ka sove. Amou sa je reponn vwa li, m ap ba sa m genyen e m ava swiv li. Pousad la fò, men Bondye pi fò. Sòm 118, vèsè 13. Nou vini pou nou envite w nan 72 èdtan de priyè. Men kite m di w avan nou ale pi lwen. Non pa mwen se frè Wilner Divra. Mwen kontan pou m antre lakay ou pou m envite w nan 72 èdtan de priyè sa. Ane pase ou pa t la, se pa t fòt ou. Nou pa ba w tò. Ou pa jwenn envitasyon an bonè. Men fwa sa nou pase byen bonè pou nou vin envite w nan 72 èdtan de priyè sa. Pousad la fò, men Bondye pi fò. N ap envite w jedi k ap 8 jen 2023. Pa manke konferans sa. 72 èd de priyè sa, se yon 72 èdtan de rejwisans, yon 72 èdtan de benediksyon, yon 72 èdtan de rejwisans. Pa manke l! Kilè l ap kòmanse? Jedi k ap 8 jen 2023. W ap konpoze nimewo sa, 302 394 92 26. Otomatikman ou fè nimewo sa, w ap antre touswit nan priyè a. W ap chante, w ap priye, w ap temwanye, w ap bay Bondye glwa. Apati de 7 è diswa pou 7 è edmi, w ap antre dirèkteman nan 220 South Orange Blossom Trail epi w ap antre nan adorasyon live. W ap sou Facebook, w ap sou YouTube, epi n ap priye ansanm, n ap adore, n ap manje lapawòl de Dye. Pousad la fò, men Bondye pi fò. Kite m di w, ou p ap regrèt pou w vin pase 72 èdtan de priyè. Wi, li abitwe fè l, li kapab fè l ankò. Pousad la fò, men Bondye pi fò. Nou menm, Premye Legliz Ayisyen di Nazareyen Lib, nou pran tout desizyon nou, volonte nou, pou nou vin envite w. Nou kwè fwa sa ou p ap manke. Ou kontinye beni, epi rete beni. Kòm mwen di w deja, non pa mwen se Frè Wilner Divra, travay nou se pou nou envite w vin beni menm jan avèk nou. Si nou beni, nou dwe di w vin beni tou ansanm avèk nou. Nou kontan paske w te resevwa nou. Piske w resevwa nou, n ap kontan pou nou resevwa w tou nan Premye Legliz Ayisyen di Nazareyen Lib, 220 South Orange Blossom Trail. Kite m di w, w p ap regrèt ke w te pran pa nan 72 èdtan de priyè sa a. Dimanch k ap 11, n ap selebre, n ap adore, n ap bay Bondye glwa, epi n ap fini a midi, epi pou nou voye w ale. Ankò, pataje live sa. Pataje envitasyon sa avèk nenpòt moun, zanmi w. Travay nou, se pou nou vin envite w. Ou menm envite yon lòt moun pou nou vin beni ansanm. Nou ap gen anpil predikatè. Gen moun k ap Sendomeng, gen moun k ap Ayiti, gen moun k ap Brezil, gen moun k ap Chili, gen moun k ap Ozetazini, gen moun k ap Kanada, gen moun toupatou k ap sou lin lan, k ap vin adore ansanm avèk nou. Ou te manke lane pase, men fwa sa a pa manke. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye fòtifye w. Nou espere n ap wè w ansanm avèk nou nan Premye Legliz Ayisyen di Nazareyen Lib d'Orlando. Pousad la fò, men Bondye pi fò. Ankò se toujou zanmi w, frè w, frè Wilner Duprat, pou m te jwenn ansanm avèk ou epi pou m envite w. M ale! Ebyen, nou espere n ap wè w nan 72 èdtan de priyè sa. Babay. Pou yon lòt okazyon, pou yon lòt fwa ankò, ankò, non pa mwen se frè Wilner Duprat. Bye. Sen. An anglè li di, Be holy, for I am holy. Bondye rele nou pou nou kapab, Jezi renmen an kreyòl, kisa l di? Se pou nou bon, paske mwen menm, mwen bon. Yes. It's se yon apèl a la sentete Bondye vle pou nou kapab, frè ak sè mwen yo, nou pap souzestime. Lòske Bondye achte nou a yon gran pri, li te deja di sa nan 1 Pyè chapitre premye, apati de vèsè 18 la, l ap di nou kote ke se pou nou konnen moun ke nou wè ki bò kote nou an, moun nou wè ki bò kote nou an, se yon moun ki ekstraòdinè. Tout moun ki konvèti, se moun ki ekstraòdinè. Se yon apèl a la sentete. E gen jan nou dwe veye kò nou, gen jan nou dwe siveye sou tèt nou. E vini a legliz se toujou yon privilèj ke nou genyen pou nou kapab manifeste gras Bondye mete anndan nou, pou nou beni yonn ak lòt, pou nou kapab pèmèt ke sitiyasyon lavi a, malgre jan sitiyasyon an parèt trè di, men lòske nou konn ki moun ke nou ye, nou gon yon jan pou ye, yon jan pou ye, e m espere ke tout moun la maten te gentan priye, m espere nan adorasyon tout moun t ap adore, paske se sa nou vin fè. Se sa nou vin fè paske Bondye ki rele nou an, li menm li sen, li vle nou menm pou nou sen. Pa gon kesyon gwo kretyen, ti kretyen, piti kretyen, mwayen kretyen, everyone. Tout moun konsène pou degaje w, paske piske di li menm li sen e nou menm se pou nou sen, mentnan gon bagay ki nan nou ke nou dwe fè. An nou swiv, lè w swiv pasaj la, apati de vèsè 17 la, li bay rezon ki fè sa, appel à la sainteté. E sa l di, li di, et si vous invoquez comme Père celui qui juge selon l'œuvre de chacun, paske Bondye ap jije sa n ap fè yo, les malices ki kache yo, Bondye ap jije yo, frè m, sè m, moun ki la, moun ki pa la tou. Gen bagay ke nou menm nou dwe degaje nou, avan nou antre nan kabinèt lan. Pou beni nan kabinèt lan, n ap fè preparasyon depi kounye a pou nou netwaye veso yo, paske lapli de benediksyon pral tonbe. Se pou nou kapab netwaye tout veso ki sal, tout defo, tout bagay ki pa bon, se pou nou netwaye l pou nou kapab resevwa benediksyon ke Bondye gen pou nou. N ap Bondye avè nou. Li di se pou nou se sou envoke. Nou pral envoke le nom du Seigneur pandan 3 jou, 72 è. Nou pral envoke, si vous invoquez comme Père celui qui juge tout. Gon bagay ke nou fè an sekrè, gon bagay ke w fè yè swa, gon bagay ke w fè madanm ou, gon bagay ke w fè mari w, gon bagay ke w fè timoun, gon mepri ke w fè, Bondye wè l li menm. L ap jije selon l'œuvre de chacun. Epi li di, l'œuvre de chacun l ap jije a, preparasyon pou l kapab antre nan pou sa k la fò a, li di ke l'œuvre de chacun, every deed, God is gonna judge every deed. Tout sa ke w fè, gen moun ki meprize moun nan kè l, Bondye wè sa. Gen moun ki pa vle wè moun, Bondye wè sa. Bondye wè ke w pa vle wè moun nan. Gen moun ki swete ke tout ou pa ko mouri ke l pa kontan. E w pa mouri, w ap viv pou rakonte les œuvres de l'Éternel. Se rete nan vèsè sa, pa sezi, pa sezi pou sa. Paske rezon an, lè w raple w de sa Bondye fè, e l di ke si w ap evoke, back to the verse please, li di si w ap evoke le nom du Seigneur pou raple w ke, pou raple w ke li menm, li jije, li jije selon l'œuvre de chacun. Sa vle di tout moun nèt dwe siveye tèt ou. Mari degaje w, madanm degaje w, pitit degaje w, tout moun degaje w. Tout ouvriye degaje w, sans exception de personne. Se la bagay la rèd. Bondye pa achte figi pèsonn. Se sa vle di, Bondye pa achte figi pèsonn. Bondye ap jije tout moun. Tout moun selon èv ou. Ou pwodui de bòn zèv, glwa a Dye. Ou pwodui de movèz èv, chèche mwayen pou korije sa. Li di ke sans exception de personne, sa vle di konsèy ke Pyè bay, li di plis ke se sa, conduisez-vous avec crainte. Lè w ap sèvi Bondye avèk krent, depi lakay, ou gentan met nan kè w, ou mete w apa pou sèvi Bondye avèk krent. Lè w sèvi Bondye avèk krent, menm ke w gen manman, ou pa gen manman, ou gen papa, ou pa gen papa, ou gen zanmi, ou pa gen zanmi, ou pa, sa pa fè w anyen paske la crainte de l'Éternel c'est le commencement de la sagesse e la ou byen, frè e sè. Anpil fwa nou bezwen moun apwouve nou, nou bezwen moun sipòte nou, nou bezwen, men ou pa bezwen sa, e ou gen crainte de l'Éternel, ou gen tout sa ke w bezwen. E di piske Bondye ap jije. L ap jije tout èv yo sans exception de personne. Mentnan li di, li mande pou nou kondwi nou avèk krent. Lè w kondwi avèk krent, li di kondwi avèk krent pandan kilè? Pendant le temps de votre pèlerinaj. Paske rezon ki fè sa se yon moun ki ekstraòdinè, se paske sachant que ce n'est pas des choses périssables, par de l'argent ou de l'or. Frè m ak sè m yo, menm ke w pa gen kòb, ou vo plis ke kòb. Menm ke w pa gen mezon, ou vo plis ke mezon. Menm ke w pa ko gen rezidans, ou vo plis ke rezidans paske w achte avèk yon gran pri. Si w konprann sa nou di a, nou bay Bondye yon gwo aplodisman. Ou achte yon gran pri. Yon gran pri. Ou gen valè. Gen valè nan je Bondye. Gen bagay ou pa ka fè. Pa ka fè demagòg, pa ka fè kenbe karaktè. Bondye ap raple nou a la sentete, l ap raple nou osi nan karaktè nou. Fò nou se moun ki gen karaktè. E jiska prezan gen kretyen lè yo di wi, se non yo di, lè yo di non se wi. Bagay sa pa bon. 72 sa, se pou kapab aranje w pou w rantre ladan l, pou Bondye beni w dans le nom de Jésus. Paske ou a gon gran pri. On bagay ki gon valè, ou te bay ilisyon sa deja, gon moun ki t ap, on skiltè, on skiltè ki te, ki pase pou on bwa kajou. Lè l wè bwa kajou a, sa l fè? E li wè bwa kajou a, l ap gade l, epi yo mare on boul sou, nan bwa kajou a. Epi mentnan, li menm se skiltè li ye, li te wè kalite bwa a. Epi l di, vann li bwa sa, yo vann li bwa pou 20 santim. Li pran bwa la, l travay li nan atelye l, epi l fè on bèl pan. Fè yon bèl zwazo, yon bèl pan, epi l pase menm moun ki te vann li pou 20 santim nan, li vann li pou anviwon 150 goud, paske moun nan pa konn valè bwa a. Li pa konn valè li travay. Frè e sè, lòske Bondye pran nan garaj li, se tann pou l travay nan ou menm, men kenbe karaktè w, paske ou vo plis ke jan w ap viv la. Li manke gen de mesye bezwen travay. M pa t janm konn, lakay mwen pa genyen kalbas, men m toujou bezwen konnen ki jan yon moun fè retire tout sa k nan kalbas la. Pou l retire tout sa k nan kalbas la epi mete dlo ladan l. Epi kounye a la pou l bwè, e lè yon kalbas kraze, mwen wè kalbas kraze deja, m wè sa k anndan kalbas. M pa t ap janm bwè dlo nan kalbas, men lòske moun sa li netwaye kalbas. Epi mentnan kounye a li pèmèt li pirifye kalbas la twò dlo epi ou gade ou bwè dlo nan kalbas la san pwoblèm. Lè Bondye pran nou mete nan garaj nou, nan garaj li, li travay nan nou, se pou nou sen tout move abitid, tout move defo ke nou genyen pou 72 la se pou nou retire yo. Pale mal pa nan 72 la, ipokrizi pa nan 72 la, mepriz pa nan 72 la, se pou kapab rantre pou Bondye ranpli w avèk benediksyon. Pou ranpli w, Bondye ranpli w avèk gras li. Men apèl a la sentete se pou nou sen. Se pou nou sen. Pou nou sen, pou nou netwaye li, pou nou konnen se yon gran pri, le sang de Jésus. Vèsè 18 la di ke rachte nou a, di pa, c'est pas par de l'argent ou de l'or que vous avez été rachetés de la vaine manière de vivre que vous avez hérité de vos pères, mais par le sang précieux, comme d'un agneau sans défaut et sans tache. Se sa k fè ke li mande apèl a la sentete a, se tout moun. Se afè de tout moun ke li ye. Se pa yon kesyon ou legliz ou sen, lè w nan patrimwen ou pa sen. Pou kesyon legliz ou sen, men lakay ou madanm ou pa konnen si w konvèti, mari w pa konnen si w konvèti. That doesn't make sense. Nou bezwen rapwoche. Se sa fè ke gen anpil moun benediksyon sispann sou tèt nou, li pa ka desann. Paske lapli ap tonbe se vre, men Bondye pa vle lapli a tonbe nan mesye sa. Ke lapli de benediksyon Bondye va tonbe nan lavi nou. Lòt pasaj ke nou bezwen, se pou nou raple nou ke nou gentan raple nou ke nan pri ke n achte a, pri ke n achte a, li gon valè, se nou, se pou nou viv à la hauteur de valeur. Bondye renmen w anpil. Li tèlman renmen w, li bay yon sèl pitit li mouri sur le bois du calvaire. Jodi a gen moun ki anba stress. You stressed out. Life does not smile at you. Epi w santi ke moun ki te ka sipòte w la se li menm k ap imilye w. Moun ki ta dwe akeyi w la se li menm ki fèmen pòt nan figi w. Moun ki ta dwe ba w konsèy la, lè l ba w konsèy se move konsèy ke l ba w. But hold on to it. Hold on to it. Paske gen yon moman k ap rive fò w pase pa moul la. Gen moman k ap rive fò w pase pa tribilasyon sa a. Sitiyasyon ke w ap travèse a, li pa ka dire pou tout tan. Paske Senyè a, ou nan men Senyè a. Fòme karaktè w, rete nan pye Bondye, w a etone pou w wè sa w ap vini demen. Paske Bondye gen yon plan pou chak pitit li. Se sa fè ke si w ap ede, valè a, se Kris ki bay valè a. Pinga w kite w raple w de pri ke w achte a. Lè w achte yon machin, lè w achte yon kay, gen kote ki egzije fò men gen kondisyon ki dwe ladan l. Lòt bagay ke ou dwe raple w pou w kapab viv nan lasentete, se pou w konnen kiyès ki achte w. Nan 2 Korentyen chapit 5 vèsè 14 e vèsè 15, vèsè 14 e vèsè 15. Sa pouse w fò w viv, fò. Fò w viv selon lanmou ke Bondye gen pou ou a. Nan 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 14. 2 Korentyen chapitre 5 vèsè 14. Li di, car l'amour de Christ nous presse. Jan Bondye renmen nou. Jan Bondye renmen nou. Èske gen moun la ke Bondye, ou santi ke Bondye renmen w? Bondye renmen w anpil anpil. Ou santi ke Bondye renmen w anpil. Ou santi si w la maten se Bondye ki fè w la maten an. Si w la maten se bon zanmi ki fè w la, se Bondye ki fè w la maten an. Èske gen moun konsa ki la maten an? Kòm banm konnen, èske gen moun ki la konsa maten an ki konnen? Christ's love for us should constrain us to live in purity. Gen jan Bondye renmen w, fò w viv dans la sainteté. Di car l'amour de Christ nous presse. Parce que nous estimons que si un seul est mort pour tous, tous sont donc sont morts. Donk tout moun nèt. Gen bagay Bondye fè pou nou, men pa gen moun ki ka fè l. Se sa fè nan sèvi Bondye, lè yo di leve men, ou pa gade moun sou kote w la pou leve men, ou leve men avan. Paske gen bagay se Bondye ki fè l pou nou. Vèsè 15, vèsè 15, vèsè 15. Li di ke et qu'il est mort pour tous, afin que ceux qui vivent ne vivent pas pour eux-mêmes, mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. Paske lè w vin la, ou pa vin fè lòt bagay non. Si w pa beni maten, paske w pa vini pou beni. Lapè Bondye avè w. Si w pa beni maten, paske w pa vini pou beni. Paske sèvitè a fè tout sa l fè pou l chante, men si w pa ouvri bouch ou pou w chante, sa se ou menm, paske tout moun nèt dwe Bondye glwa, tout moun dwe Bondye adorasyon, tout moun nèt dwe Bondye. Li di ke tout ki respire loue. Lè y ap adore a, w ap gade kwa se bon. Sa se ou menm. Men, depi w bezwen beni, ouvri bouch ou di, Senyè, tout louwanj a ou menm, paske li di ke tout ki respire. E gen moun ki chante maten an, Bondye ki ta touche doulè a. Gen moun ki chante maten an, pou sikonstans la travèse, Bondye ki ta retire l. Sa fè moun pa ka konprann. Nou pa chèche moun, moun pa ka konprann. Paske lè w nan prezans Bondye, w ap adore Senyè a, moun pa ka konprann ou, paske y ap gade pou wè kòman sa ap ye, se gade y a gade, men yo pa ka fè anyen. Li di si tout moun nou bon chante m te bezwen chante, I don't know the lyric, but it's so good. It is so good, it was in my mind. Ma vie pour Jésus. On viv obeyisans ak tout kè. 84 kreyòl li ye. It's so heavy on me. Nou konnen li? It is so heavy and I just lè w ap viv. E li 84 an kreyòl li ye. Mezanmi, lè w ap viv pou Jezi, yon vi sensè. Nan kwen kay kote w ye a, gen de chan w ap chante pou Lesenyè, frè e sè, Bondye ap beni w. E gen moun ki souri men Bondye ap beni yo paske nan 84 an kreyòl, di, m ap viv pou Jezi. Twòp ipokrizi legliz, twòp ipokrizi legliz, twòp ipokrizi legliz, twòp ipokrizi legliz, twòp ipokrizi legliz. Si m ap viv pou Jezi. Li di, m ap viv pou Jezi, yon vi ki sensè, yon vi ki plen obeyisans ak tout kè. M ap fè tout efò pou m fè li plezi, konsa m a beni toujou nan lavi. Jezi, Senyè ak Sovè, mwen ba ou tout lavi. Paske sou lakwa Kalvè, se pou mwen ou mouri, se ou menm sèl ki mèt mwen. Pran kè m kontwòl pa ou, m a bay lavi mwen pou sèvi ou Kris pou toujou. M ap viv pou Jezi ki wete peche, li mouri sou bwa pou m ka sove. Amou sa m reponn. Alelouya, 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 alelouya. Mèsi Senyè, mèsi, mèsi, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Mèsi, je veux, je veux, je veux, Alelouya. Jezi. Yes. Yes. Viv pou Senyè, viv pou Senyè. Viv pou Senyè. Gen pafwa chante a gen nan kè m pa ka konnen. I know the lyric, I know the number, I look for it. But it comes to a point, my brothers and sisters, to live for Christ. Viv pou Bondye. Kite peche, kite adiltè, kite fònikasyon. But live for God. Lè m reyalize moun k ap viv pou Senyè a, gon benediksyon, wi, nan benediksyon sa. Nan Sòm 40, nan Sòm 45, vèsè 8, gon benediksyon ki ladan l pou tout pitit Bondye k ap sèvi. Aprè w fin tande, aprè w fin konnen pasaj sa a, ou pa pè dyab, ou pa pè moun k ap pale w mal, paske w se yon moun ki beni, e moun ki beni, pa gen moun ki ka arete l. Paske Bondye gen yon bagay espesyal nan Sòm 45, vèsè 8. Get, get, get. Psalm 45 verse 8. Sòm 45 vèsè 8. Nan Sòm 45 vèsè 8, gon bagay espesyal. Gon bagay espesyal. E ban mwen, yeah. Yeah, ok, thank you. Nan Sòm 45 vèsè 8, èske nou la? Do you get it? Did you get it? Èske w genyen ou menm? N ap ale nan anglè osi. Men sa Bondye fè, li di, tu aimes la justice, moun k abite nan lasentete, lè moun ap fè moun abi, ou pa apiye moun. Tripotay pa ladan, lè yon moun ap chèche mwayen pou kraze fwaye moun, absan ou menm, soti ladan, soti ladan. Lajistis, ou la pou lajistis, ou vle pou tout moun byen. Vle pou tout moun byen, ou pa fè abi, si se yon pwofesyonèl, ou pa fè abi, men ou pratike lajistis. E li di, hais la méchanceté, mechanste pa ladan. Priye pou devye moun nan pa ladan l, se pou priye pou moun beni. E maten an, dans le nom de Jésus, se pou Bondye jete tout sòt de benediksyon nan lavi w. Li di, tu aimes la justice, mais tu hais la méchanceté. C'est pourquoi. Hein? C'est pourquoi, sa Bondye fè li nan moun nan la, c'est pourquoi, oh Dieu, ton Dieu t'a oint de l'huile. Se pa nenpòt lwil non, se yon lwil de Se sa k fè lè moun pale w mal seri w ap ri. Lè moun fè konplo sou do w seri w ap ri. Lè moun pale tout bagay ou seri w ap ri paske nan kèlkeswa sitiyasyon w rive a, paske w gon lwil la ki sou tèt ou e se pa nenpòt lwil, se yon lwil de jwa. Moun pale w mal, e nou gen yon stikè pale mal sou ou, li pa ka tache sou lwil la. Paske stikè pa ka tache sou lwil la. Gen de bagay yon moun di sou ou, se pa de bagay, menm sa l di sou ou a lale, paske ou gon lwil de jwa. Gen de bagay ke moun nan di pou fè w tris, ou tande se, mezanmi, lwil sa, lwil de jwa sa, li pèmèt ou tande ou pa tande. Paske se Bondye se yon lwil de konsekrasyon, yon lwil de jwa. Se Bondye ba w jwa nan lavi dans le nom de Jésus. Kèlkeswa sa, kèlkeswa konplo ki mare a, men papa beni an se pou beni nan 72 sa a, paske kou sa ka fò, men Bondye pi fò. Lwil de jwa, lwil de jwa sa a, menm kou wè kò w an tristès kounye a la, men ou anba lwil de jwa, tristès la ap pase. Se pou Bondye beni w. Lòske Bondye beni w, lòske lwil de jwa vin nan lavi w, kèlkeswa sikonstans ki parèt la, li parèt, se vre li ka pa fè w tris, men pa pran rezidans paske w deja kouvri avèk yon lwil de jwa. Pa gen moun ki kapab retire l. Se pou Bondye kontinye beni w pou w rantre avèk la gras de Dye. Pou w rantre, kèlkeswa sitiyasyon difisil, paske 72 la, nou espere ke Bondye ap geri anpil moun ki gen ki malad nan kò fizik yo. Bondye ap beni anpil moun ki gen sitiyasyon difisil. Strès se pou l pati, paske ou kouvri avèk lwil de jwa sa. Anpil moun nan 72 sa, gen moun ki gen defi ki refize deplase. Mòn ki devan w nan, Bondye ap deplase l pa le non de Jezi, kèlkeswa jan e pouse l, pousad, imilyasyon, pousad, pale mal, pousad, kote vrèman pèsekisyon, pousad la mèt sonje ke Bondye fò, Bondye fò, viktwa pou ou menm pa le non de Jezi. E chak jou sanble avèk Jezi, sanble avèk li, rantre, retire, netwaye veso a, paske lòske Bondye ap beni w, nanpwen moun ki ka anpeche w beni eksepte ou menm. Si veso w netwaye, si veso a li netwaye, ou p ap jwenn de benediksyon, okontrè vaz la l ap debòde, w ap genyen pou bay vwazen, w ap gen pou bay moun ki nan travay, w ap gen pou bay legliz, w ap genyen pou bay anplis, paske lòske moun ap mache avèk Bondye, w ap genyen pou ènmi yo vin tounen mach yo, paske lòske moun fè Bondye plèzi, li pran menm ènmi l pou l fè mach pye pou ou menm. Nan 72 sa se pou Bondye leve w an diyite, Bondye sa gen pou l debloke dans le nom de Jésus. Si nou gen pou l retounen lekòl dans le nom de Jésus, kèlkeswa sitiyasyon difisil la w ap travèse, get ready, get ready, he gonna be blessed, he gonna be blessed beyond measure, he gonna be blessed in your way in, in your way out, he gonna be blessed, your family gonna be blessed. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bravo pou Senyè a, paske 72 la se yon moman pou nou ekstraòdinè, paske nou konnen Senyè nou an li kapab, Senyè nou an li ka leve defi. Trust him, trust him, e sanble avèk Jezi, sanble, sanble avèk Jezi. Rantre nan kous espirityèl sa, paske nou jwenn a son kous espirityèl, rantre ladan l. Si w vle vin dòmi bò isi a, malgre nou pa ko ouvè pou moun dòmi, men si se sa k sou kè w pou vini, se legliz ou, rantre. Se ou menm ki konnen sa w ap travèse. Men 72 la pa okipe pyès moun, se ou menm ki konnen. Paske jèn fi a k soti la, sa li di l soti, li di yon bagay ekstraòdinè nan 72 la. Gon priyè manman l te fè pou li nan 72 la, malgre manman an mouri, li jwenn benediksyon an. Frè, sè m, paran, pinga dekouraje, rantre nan 72 la. Gen yon sitiyasyon difisil ke n ap travèse. Pa pale avèk moun, pa pale a zanmi, fèmen telefòn yo, rantre nan 72 la, paske yon bagay espesyal, kèlkeswa kous la li ye a, men nou konnen Bondye kapab. Tu m'es poussière pour me faire tomber. Se te dezi la sa. Tu m'es poussière pour me faire tomber. Pou dan m rache, pou nen m kraze, pou je m pete. Tu m'es poussière pour me faire tomber. Pou m pa jwenn prezidans la. Tu m'es poussière pour me faire tomber. Pou maryaj la kraze. Tu m'es poussière pour me faire tomber. Pou timoun yo pa fin lekòl. Tu m'es poussière pour me faire tomber. Pou m pa gen lavi avè l. Men Letènèl. Rantre! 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 Defi yo gen pou yo leve. Rantre! Rantre! Si yon moun pase mal, Bondye ap fini avèk sitiyasyon an. Paske nan 72 la, Bondye gen repons pou ou, frè m, sè m, ou menm ki dekouraje. Bondye gen repons. Li gen repons. Li gen repons. Li gen repons. Li gen repons. M pa konnen ki pou sa. I'm just telling you, clean your vessel. Se andeyò nou leve. Paske lapli pral tonbe. Tout vye veso yo, lapli pral tonbe, tout vye veso jete paske lapli pral tonbe. Chèche kote dal la ye pou veso yo. Lapli de benediksyon Bondye pral tonbe jèn gason, jèn fi. There is hope for you, family. Hope for you. There is hope for you. Always hope for you. But you need to clean, get close to God. Kite peche, kite bagay ke w konnen Bondye pa vle. Leave them alone and get close to God. Wa fè m jan ou vle. Aprè la sentete, nou kanpe. Wa fè mwen, wa fè m jan ou vle. 72 sa boule, boule, boule nan peyi a. Ou byen sezi, non? Bondye pral fè peyi a nan bon papye nan fè. Let's go. Espwa. Wa fè mwen, wa fè m jan. Wa fè mwen jan ou vle. Mennen, mennen, mennen. Konsekans de peche, ke de vye pwoblèm, ke de benediksyon depoze sou chak pitit li yo, chak pitit li yo ki leve men an prezans li. Ke lwil benediksyon, lwil de jwa sa, li efase la lodè de tout tristès ki kapab vini. Ou menm ke w sede oubyen kouri pou moun mande sa w genyen ki pou ap ri konsa, ou di Jezi nan kè w. Oubyen kouri pou di sa ki pou ap ri konsa w pap janm pa ri. Paske lè Bondye ap bay moun lajwa, li bay moun jwa debòdant dans le nom de Jésus. Menm ke w malad, ou santi w atriste, Bondye genyen gerizon. Kisa ankò? Wa fè m jan ou vle. Seyè, nou di w mèsi pou bonte, pou gras ou fè pou chaken de nou ki la. Si nou la, se yon privilèj. Sa yo mouri, yo pa twò fasil, men se yon privilèj. N ap mande w pou fè nou jan ou vle, pa jan nou vle. Pafwa chak moun vle fè tèt yo jan yo vle, men yo pa vle pou fè jan ou vle. Maten an, ke benediksyon kapab tonbe nan kè de chak de nou, paske se pou sa nou vini, pou nan tan pou tande, pou pale avè nou.